Men, se lajan w bezwen, men lajan pou w bwè kòb ou. Jwi lavi w, pran plezi w jan w vle, kale kò w. Ou te bezwen bèl rad, ou te bezwen al fè shopping, ou te bezwen sesi, ou te bezwen sela, m ba w kòb pou jwi lavi w. Ou wè mwen menm aprè jodi a, ou pa bezwen konn anyen de mwen. Fè kòmsi w pa wè m, al jwi lajan w. Menm lè w ta mande m mouri. Sa pa bezwen fè w lapenn. Ou tande sa m di w? Men Big, ban m di w yon ti pawòl. Ou pa t gen kòb. Nan moman w gen kòb la, e lè sa pou kè w ta kontan. Pou w ta regle tout sa w gen pou w regle. Kòman fè e kounye a w di m sa k nan tèt ou pa nan mouda w? Kòman sa? M pa konprann. Antouka Big, wè si w pa vle di m kote w jwenn pil kòb sa w ban mwen an, mwen menm kòb m pa konnen m p ap sèvi avè l cheri. Dezòmè, men lajan w, poutèt lè yo vin la yo vin leve w kòm vòlè, kòm kidnapin, pou m pa patisipe ladan l. Paske si e konsa m ap mache nan tout zòn nan m pral mande tout vwazinaj si yo pa gen kòb ki pèdi. M ap di w yon pawòl. Depi lè m t avè w, kisa m te di w? M pa di w mwen menm Big Antwàn. M pote non malere. M p ap gen de non, tande. M pa pot non vòlè. Monchè, afè m regle. Dyab la te di m, depi moun nan mouri, pou m al dèyè lajan. M pral dèyè lajan m nan. Moun nan mouri. M jwenn laviktwa, m jwenn jistis. M a bouke kriye, m a kite kriye. Ha! Kounye a se pou m bèl ti granmoun. Tout sa m vle achte pou m achte l. M achte l. Paske pitit an mwen ta pral ban mwen li, yo tchwe l. Se pou mwen pou m bon, m bon ti granmoun. Pou m repoze lakay mwen, m pa gen okenn pwoblèm. Lè fanmi m malad, pou m gen lajan pou m ka okipe fanmi mwen. Ah. Se kòm dyab la di, m pral moute anlè ak dyab la. Lè m rive m fin pran kòb mwen, kòm m te ret nan yon vye ti kay, m ap bat pou m chanje kay la. M ap bat pou m chanje kay la, pandan m ap chanje kay la. Oh, mezanmi Samantha kòman w ye? W ap mache sal! W ap mache prete nan men moun! Kounye a m degaje m! M ba w lajan pou jwi kòb ou pou al fè shopping, pou al met bèl rad sou ou, kounye a w pa vle pran l. Kisa w pè la a? Mwen menm m di w m pa bezwen lajan sa. E kòb ou te bezwen? E pa Alexia ou t ap pouse m? Men malgre m t ap pouse w Alexia, m pa t di w pou al vòlè ak Ou te di m konsa. Lè m di w èske se vòlè m al vòlè, ou bliye? Ou di m konsa, èske vòlè yo gen pi bon figi pase m? Èske yo pi bo gason pase, èske m pi bo gason pase yo? Enben kounye a la machè, m ba w kòb pou jwi kòb ou, ou pa bezwen pè pran l. Kounye a w gentan pa fè m konfyans? Sitou, Big Antwàn, si se bagay moun ou kase w vin ak kòb la, pitit fi m, sèl grenn pitit la m gen, sèl de grenn je nan tèt mwen an, ki pral deplase, l ap pati. Si se kòb moun ou manyen, bagay moun ou kase, kounye a kote li a pou fè l gen move renome, pou ba l, pou gen move non. Kote li, kote l prale a cheri? Enben depi avan yo t ap sèvi, si yo t ap mare m, depi avan yo t ap sèvi avè l la, depi jou w ap sèvi l la, men l nan 8 jou la, ou pa t ap gentan vin mare m deja? Epi tou si w wè sa, ti rès sa k ret nan men m nan m ap ba ou l. Rad m t achte, tout sa m te depanse ladan yo, m ap remèt ou afè w, wa degaje w ya mare w pou kò w. Paske mwen menm, m pa pral, m pa pral pote de non, m pa ka malerèz pou m vòlè. Ou menm jan m wè w la, e kay moun ou kase, ki fè w gen lajan sa nan men w? Ameriken ankò, yo ba w eskon. Kisa m te di w? M pa di w se kote w moun m prale. M aprann ke ti gason nan mouri. S on ti gason m te vrèman apresye. Ah, w apresye l? Se ou k Samantha? Wi, mwen te apresye l wi. Se sa. Li s on moun ki t ap koze avè m, men ou konnen m lekòl. M pa t enterese. Ah, ou pa t enterese? Men l toujou ap pale m de ou lè l te la, ou konnen m. Chak lè l oblije, li p ap di de pawòl pou l pa di Samantha. E vre? Wi. Li toujou ap pale m de Samantha, Samantha, men m pa janm wè kiyès ki Samantha, paske plen timoun nan katye a. Bon, m ap konfonn. Enben e mwen ki rele Samantha. Enben konsa yo met dlo nan je nou. Ebyen, Big Antwàn, si w pa ka di m kote w jwenn kòb la, ou di ou te di m ou t ap al kot on moun, pa vre? Kilè Ayisyen te bon moun konsa, yo te onèt pou al kot moun nan, pou l prete w, pou l, m pa swadizan eskont ameriken, pou l prete, pou l ba ou. Anben, Big Antwàn, ou nan dyab! Si w pa nan vòlè, w nan dyab! Si m te nan dyab, m t ap gentan bay ou deja. Lontan, paske m pase twòp mizè. Tonnè kraze w pa ta ka bay mwen, w ta bay bay manman w a tout moun sal parèy ou yo. Ou konn kilè m te fèt? Antoulèka, mwen menm m ap di w sa jodi a. Aranje w. M p ap kite w pran pantalon an nan men m. Si w vle, m ap desann li, m ap ba w pantalon an, m ap pran wòb ou yo fè kach anndan an pou m met sou mwen. Kounya pou m tounen w gason makomè. M ba w kòb. An, e kounya je w kale? Ou konn sa gen dezòmè Big Antwàn. W ap devan. W ap. Pa manyen mwen. Ou pral moutre m kote w jwenn kòb la wi Big Antwàn. Ebyen, kòm manman w a papa w pa la, w al chache èd seksyon an vin mare mwen kote m te nan vòlè a. An, Big Antwàn, ou pa p mache pou al moutre m moun ki ba w eskont lan? Aprè w fin manje ladann, ou fin fè shopping lan, aprè w fin achte bagay an gwo met lakay ou a, kounya w gentan je w vin kale, ebyen mwen menm granmoun m fè sa m vle. Monchè men, kòm e zanmi mwen ye menn, gon ti fanm, ou pa konn tande pale de li, Samantha? Samantha? Nan zòn nan li rete? Vwala monchè. Ou konnen m se yon nèg m pa twò renmen mache menn, men depi yon fanm nan zòn nan m pako konnen l, genlè l fèk vini. Monchè non l la lontan wi. Sa k pase? Sa k genyen? M renmen manzè menn, men tout sa m fè pou l renmen avè m li pa asepte. Oh! E m tèlman renmen l. Manzè pa asepte? Manzè pa dakò non. Oh, li pa pran pawòl oubyen kòman? Bon, tout sa m fè l, akoz yon ti dam ki rele Yaya. Men manzè rezon ki fè m renmen avè l paske li gen ti mwayen bagay sa yo jere. Yaya? Ya. Bon, li gen bon ti bwas nan men l. Men, ti fanm wòtè sa ye. Ah! Kote w pral avè ti bagay rat, ti rat, ti rat, ti rat menn? Ba ou konnen nou, ou nan yon peyi menn, pa gen bwas. Ou jwenn moun k ap jere w. Gade kote w jwenn li an tou pran l la. Tou pran l alèz monchè. Ok, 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 ok. En, ban m enfòmasyon de ti dam nan non menn. Sa k pase? Èske lè w rele l li kanpe, li pale ansanm avè w? Wi, li pale avè m, nòmalman. Li pale men kòmsi se Sof ke li di m li gen mennaj bagay sa yo, li p ap ka renmen avè m. Ah bon, isit pa gen moun ki gen mennaj pou nou, frè. Pa gen moun ki gen mennaj pou nou. Se kanpe pran pawòl, depi l kanpe l pran pawòl, baz nou tou bon. M jwenn sous bagay la, pa gen ni de ni twa, m pa nan doute. Tout sa m di yo klè. Si Big Antwàn e pa nan vòlè l ye, Big Antwàn nan djab. Men Big Antwàn azade li di m si l te nan djab li t ap vann mwen. Big Antwàn pa konn kiyès li t ap vann nan. Mwen menm, e vre, Big Antwàn pa konn kiyès li t ap vann nan. Mwen menm, depi Big Antwàn pa ka di m kote l jwenn kòb sa, li pa ka moutre m moun ki ba l eskont lan, m ap kite Big Antwàn. Kòm pitit fi m p ap la, mwen m ap kite, m ap kite kay la ba li. Li mèt manje lajan l pou kò l, kenbe lajan l, tout sa m t achte yo, li mèt pran yo. Mwen menm m pa manje pwa, m pa pral bay lapire cheri. Inosan pa pral peye pou koupab. M pa konn afè Big Antwàn a lajan l mwen menm. Bon mwen tout sa m di. Èske w ap bay vag nan fanm nan? Si w ap bay vag, di w bay vag. Bon m konnen on flannè m ap pase w liy nan monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bèl ti fanm wi frè. Ou te rele Samantha. Samantha. Ou konn nan ki kay li ye egzakteman? Li rete kote? Bon, on kote m te wè l antre. Èske ou pa gen nimewo telefòn li? Non m pa gen nimewo manzè. Manzè ale ban m nimewo l. Men m panse ke ou ka wè l pandan l ap sot, li pral achte dlo. M ap kwaze avè l kanmenm. Depi w di m Samantha, nenpòt ti moun m ap mande nan zòn nan la montre m lakay li, bagay la, epi m ap fwape nòmal, m rele l, li pale avè m. Ou konnen depi yon fanm kanpe devan m, li pa ka pa tonbe. Men ti fanm Yaya m ap di w la menn, rezon ki fè mwen ta manzè menn, èske ti mwayen, men m pa renmen manzè vre non menn. Ou pa renmen l? M pa renmen l non frè. Sa vle di ou renmen kòb li, ou pa renmen l? Ah. Men si l ansent pou ou, sa w ap fè? Men ou pa konn kijan l fè mouri? Men pitit, gen bagay ki twòp pou laj ou. E menm jan ou manje ti gason an, e manje ou manje l, m ap manje moun nan tou. Paske m redi pou timoun sa anpil. Pou rive nan wotè l te ye la pou m wè l mouri pandan l pral chape a. E sa k fè m di w m pa ka pa detwi moun sa ki stupid la. An, ou konn manje moun? Epi m kanpe m ap pale avè w. Se pa manje moun pitit Samantha. Eseye konprann bagay la. Sa w di la? M di w, moun ki manje pit la, l ap pase. Paske m redi anpil pou timoun nan. Mwen met kapòt monchè. Mwen met kapòt? Oh. Men kapòt la ka. Men manzè ban m bon ti plezi. Ki ba w plezi? Oh! Bon ti bagay wotè sa w di konsa ki ba w plezi. Oh! Bon plezi. Rache sou papa. Rache sou, e jan w di l la menm, mete kapòt menn pou si tout fwa si l ansent maestro, Ou pa al di m pa t renmen l, m pa t sesi, m pa t sela. Paske depi l ansent se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt bagay menn. Ou konprann, se yon lòt kontwòl. Se mete, mete kapòt zanmi m, epi ba l plezi. Ok? Monchè m pral, m pral jere afè Samantha w di a tande baz. Men pa gen danje non menn. E m ap ba w nouvèl. W'a di sa ap tonbe? Ah. Depi w wè m di w m ap bon, m ap bon. Ah, m konnen w flanè depi lontan monchè. E jou m ap kraze a m ap fè w konnen. Alèz. Pa gen pwoblèm cool. Yeah. Respè. Se kabòs Samantha vre menn. Jan m konn Remy danje. Ayy tann dat sa kot misye mesye. Kyèt menn ah! Lè w gen kòb sou ou nan pòtoprens menn ou pa ou pa ou pa rete ou pa kanpe twòp nan lari. Papapapapada padadadada eh eh. Big! Oh! Ah monchè ah ou fè kè m sote monchè. M pa ka ba w randevou depi tann dat sa lè w pa janm vini ah. Ou pa byen enkyete w Big, kòman sa ye? Monchè, nou la wi menn. E èske bagay yo pare? Monchè Big, tout bagay pare. Tout bagay 4 sou tab. Ou konnen mwen menm Smith, depi m di wi, m di wi. Men Big, ti kontraryete ki vin genyen, nou pap ka fè dil la. Sa k pase? Dig, tou dènyèman w ap di m ou gen pwoblèm. Kibò w gentan jwenn tout kòb sa a? Chanm kay a kouche, salon, sal a manje. Big, eksplike m pi byen non Big. Paske ou konnen mwen menm Smith, depi m di w wi, m di w wi nèt. Men pou le moman Big, m remanye bagay yo. Bagay yo pa fèt osi rapid konsa Big. Ban m di w yon pawòl nou menm Ayisyen. Enben ok ton Jolibwa, mwen te kontan fè yon ti pale avè w. Enben ok. Se pa anlè w ap moute? Wi. Enben ok. Pa ret deyò an twòp non. Non. Sèlman lè paran pale w fò w koute. Enben ok. Wè si ti gason an t ap koute m li pa t ap mouri konsa. Li t ap mouri, m pa di li pa t ap mouri. Men li pa t ap mouri nan eta sa. Enben ok, dakò, m pa rete non. Enben ok. Kounya, sa rele ban m moute kay ti la. Pou m al pou m al fè regleman. Paske sa sa tonbe, moun nan mouri fò m al dèyè kòb mwen. Manman. Pitit mwen. Pa gen w poze konsa. A ou konnen, ou p ap la e depi jodi a ou konnen. M pa ka kontan, paske m ap chonje w anpil wi. M ap sonje w tou. Ou te gentan ranje malèt mwen wi. A m pral ranje l pou ou wi, paske m pral achte kèk ti pafen, lòt ti bagay yo, kilòt, soutyen m met ladan l pou ou. Men kòm m gen bagay sa yo deja manman, poukisa ou bezwen al achte yo ankò? Oh, bon ou p ap la pou m pa achte yo pou ou. Men manman ba si w gen ti kòb ou, sere l, ok? Sere l pou manje, pou fè bèl afè. Mwen menm kote m prale a e kote sa k gen bagay sa yo? Ou pa bezwen achte tout bagay sa yo. Men se ne manman m ye. M pa ka kite w ale konsa san m pa ba w anyen. M konnen manman, e m konnen w ap ban m e mwen k di w ou mèt pran kòb la pou achte bagay mete sou ou. Tande sa m di w la? Ou mèt bay kòb la. Ranje malèt la pou mwen, mete tout ti bagay w ap mete sou kabann yo sou li. Apre sa rès yo. Mwen djamante, mwen di ki nan bitasyon an. Nan ba yo sèvis ou pou lè yo gen pwoblèm ou. Si yo gen rekonesans, nan travay pou yo. Si yo pa gen rekonesans, nou pa travay pou yo. Nan bitasyon manman mwen, nan bitasyon papa mwen. Devosyon sa se pou timoun yo. Nan bitasyon manman mwen, nan bitasyon papa mwen. Devosyon sa se pou timoun yo. Si yo gen rekonesans yo. Antre! Se mwen ki nan kay la papa. Mwen ki nan kay la. Si yo pa gen rekonesans ou, nou pa. Mwen ki nan kay la papa. Mwen di devosyon sa se devosyon timoun. Ane sa se jou malè a. M di devosyon sa se devosyon timoun yo. Ane sa se jou malè a. M di n ap travay pou yo, pou yo gen rekonesans ou. Èske pou nenpòt ti bagay nou egri? M pa ka konprann. Se vre ou rekonèt mwen lontan. Men ou pa konnen m konn nan vòlè. Ou pa konnen m konn nan kidnapin. Se vre afè m pa bon. Se vre! Men ou pa konn kot dlo pase l antre nan janm ou. Men m pa ka mande w yon afè, ou pa konn pou kiyès m ap fè l. Sa k pou di w se pa yon moun m ap blanchi yon kòb pou li. M di w m ap fè yon afè avèk ou, ou gentan ap ouvè dan w ban m wè si pa gen moun k ap tande, ou gentan ap ouvè dan w pou w ap di m konsa o wi ou pa konn kote m jwenn kòb. Ki jan w fè pa konn kote m jwenn kòb la? Sa pa regade w monchè! O o! Pa pou fè m vin pale fò nan lari a la non. M deja gen kòb sou mwen m pa vle moun konn afè m. Èvè Jan, ou ka moute, men m vle w konprann grenn pawòl m pral di w la. M vle w konprann grenn pawòl m pral di w la. Wi m te gen yon afè avè w m t ap fè. Wi m s on nèg ki respekte wi m. Tout afè m m sipoze fè l 4 sou tab. Big! Smith pon bebe! M pon timoun piti. Daprè dòmi reve m, pou k bat mwen, m gon presantiman. Kòb ki nan men w lan, li pa yon bon kòb. Sa e nan bouda w. Sa e nan bouda w. Li pa monte nan menm big. Sa e nan bouda w. Ok. Ou konn sa k fè w fè sa? Paske m alèz avè w. M rekonèt ou. M te vle fè afè avè w. Ou konn sa k di w sa? Tanperaman m pa chanje. Si tanperaman m te chanje, ou pa t ap ka ranse avè m jan w ap ranse avè m nan. Ban m di w yon pawòl. Poukisa jounal yo la? Gen jounal la. M te dwe chache yon ajans imobilye pou m te fè afè avèk li. Kounye a la, ou pa t ap nan tout radòt sa yo. M t ap annik peye ajans lan kòb mwen, epi m depoze l sou kont li. Kounye a la, l ban m kay mwen. Kounye a, m pa t ap nan tout radòt sa yo. Mosyon! M pa eklere. M manke eklere vre. Ou gen yon grenn bagay pou chache fè. Pou le moman m pap ka vann avèw chèche yon lòt kay. Mèsi. A yon mouda monchè ou mèt ale. Fout sa pou ou monchè. Pran kòb mwen nan mouda m wap vin pale tenten avèm. An bagay sa vre. Yo di w sa. Mèsi a ou. Si yo pa gen rekonesans ou, nou pap travay pou yo. Sa w tande gason m? Li mouri. Moun nan mouri. Malfektè a mouri. Ok. Mwen di yo, sa w fè se louwe o, si w fè byen se byen wa wè, si w fè mal se mal wa wè. Elidye gad sa nou fè wi. Sa vle di gason vin dè kòb ou. Vin dèyè lajan. Pitit mwen, m vrèman tris wi, paske m te gentan fin abitye avè w anpil. Sèl ou menm kòm pitit fi m, kounye a pou m wè w prale kite m. Manman, w ap fè m tris tou wi. M pa renmen lè w ap di bagay sa yo. Se pa mouri m pral mouri. Ou sonje dènyèman ou menm ak papa m te di konsa, nou retire espwa nou sou mwen? Ou sonje sa manman? M jwenn jistis a moun nan papa. Ok gason. Enben nou te gentan prepare ap tann ou wi. M te wè sa papa. Nou gentan prepare ap tann ou. Ou bezwen wè vòlè a. Si w bezwen wè figi l, m ka fè w wè figi l wi. Misye dèyè a mare de zèl lan. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa, n achte n peye. Se ou ki mete lòm sou latè. Ou di fè byen. Se pa ou k di fè mal. Si moun nan wè mal la l fè l, l ap peye pou sa l fè. Si l te fè byen, pa gen moun ki t ap atake l. Men e mal li fè, l peye mal li. Nou konnen mal pa al nan syèl, se byen k al nan syèl. Enben, kote l ye a l nan mond pa l. Chak moun ap viv nan mond pa yo. Depi w antò, w ap mouri si w pa antò. W a frape. Gason gade mouchwa sa k atè a la. Mouchwa. Mouchwa blan sa a papa. Ya. Papa. Non pa tchwe l monchè, sa se pa koze paw. Ok. Pran kòb. Mèsi papa. M gen m fè bon ti lepè. Degaje w. Fè bon lepè w pou ou. Move lepè w pou ou. Papa, paske m respekte w bò isi a. Mwen, mwen Anperè Kolo m respekte w. Paske si w ka ban m jistis a moun sa ki tchwe ti gason an, egzakteman moun panse a se li menm. Se li ki tchwe moun pou lajan tè a, pou lizyè tè sa nou t ap goumen an. Ok gason. Antoulèka, kòb w nan men w, kale bounda w, fè sa w vle. Monchè papa si te gon chache w te ban m pote l. Li t ap bon pou mwen anpil wi. Bon ou gen pòch monchè, mete l nan pòch w. Depi w fin pran lajan sa a la, mete l nan pòch. Depi w fin pran lajan sa a la, pa gen okenn moun ki ka vin pran l nan men w non. Enben papa, mèsi anpil. M di dyab yo mèsi e m di w mèsi tou. Pa gen pwoblèm. Nan yon lòt fwa papa. Pa gen danje. Moun ap kite malfektè. E vin pale w. Men mwen papa, men mwen. Si w vle gen plis lajan, w ap pase tèt ou. W ap pase tèt ou tankou w ta vle ou gen plis lajan pou w woule bèl fanm, bèl machin, bèl sesi, bèl sela. A m ka vann tèt mwen. Ou ka vann tèt ou bò isit. E si ou vle ba yon ti fanmi w? Ti, bon, nenpòt moun ou bay, n ap bay. Sèlman nou pa pran levanjil bò isi a. Enben ok papa. Depi moun nan e levanjil li ye. Depi kòb la fini papa, m pap ba w manti, m ka vann tèt mwen. Enben ok. Paske. Ebyen, jodi a, Bondye fè mirak la, tande. Ah. Pa dekouraje. Sen pa di sa. Kontan pou kontan, tande. Pi wò di sa, tande. Ou konnen. M jis m te met nan tèt mwen. M konnen m te pèdi redi m yo. Paske ou te pede ap mache tankou yon chen fou ban kote ou prale. M te oblije di l. M pa t gen lechwa. Enben, m di w mèsi anpil ankò, papa. Ok, gason, pa gen pwoblèm. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. En lòt fwa m a vin nan kay la, lè m a fè lòt travay. Pa gen pwoblèm, gason. Jodi a, Bondye retire sa. An palan, kot papa m? E pa m pa wè papa m depi maten. Depi maten m pa wè papa w la non, mwen menm m pa konn anyen de li. Bon, kote l fè ye? M pa konnen. Paske m t al penyen, m leve m te kite nou nan kabann nan. Sa vle di lè w leve w ap wè papa m? M pa konnen moun konsa mwen menm m pa konnen. Manman, ban m di w yon pawòl. Ou konnen papa m ban m 1000 dola ameriken? Kisa?